Ok, byenveni sou Boss Guitar School pou yon lòt leson ke m te pwomèt nou. So, pou nou kapab jwe lòt pozisyon m te di nou ki se fa, nou ava jwe pozisyon fa. Pou nou kapab peze pozisyon fa, nou pral fè yon ti egzèsis avèk dwat nimewo 1 nou. So, tout lòt pozisyon yo ki nou te peze, chak dwat te peze yon kòd. But pou fa, n ap bezwen kòd nimewo 1 an, l ap bezwen peze de kòd. So, l ap travay pi di nan moman an. So, sa l ap fè, l ap peze de kòd nan de kòd anba yo, ki se kòd mi an epi kòd si a. N ap peze de kòd sa yo avèk kòd nimewo 1 nou nan premye kaje a. Ankò, bat pou yo sonnen byen. Pou l pa sonnen konsa, ou pa menm ka tande sa l ap fè. Sa pa bon. Depi konsa ou tande w ap fè konnen ou poko la. Fò l sonnen byen. Epi, twazyèm kòd la, n ap peze li nan dezyèm kazye a avèk kòd dwat nimewo 2 ou. So far, twa kòd yo, men kijan yo sonnen. Epi kòd dwat nimewo 4 ou, w ap peze katriyèm kòd la nan twazyèm kazye. So, w ap vrèman sèlman itilize twa, kat kòd anba yo. Ankò, fò l sonnen klè. Ok, koz m di ou lè ou pa bliye premye pozisyon nou te aprann ki se te do. Epi dezyèm pozisyon nou se te sòl, sòl setyèm. Kounye a pozisyon nou ap aprann nan se fa. Epi gen yon bann bagay nou kapab fè avèk twa pozisyon sa yo. So m swete nou gentan aprann de premye yo, ki se do majè, sòl setyèm, epi nou pral ap jwe fa oubyen fa majè kounye a. Pa bliye m di w, men yo ap fè ou mal, pa dekouraje. Don't get frustrated, piga w fache epi w di w ap kite sa. Paske nenpòt bagay ki vrèman enpòtan nan lavi a, li mande pou kapab swe pou li. W ap jwenn difikilte, men ou konnen, pa gen anyen ki genyen valè nan lavi sa ki sitèlman fasil jan li bon pou w ta pran tan w epi fè ti practice ou. Fè practice ou, te mèt 5 minit, 10 minit, te mèt nenpòt lè l ye a, ou kapab fè yon ti minit, te mèt anvan w al dòmi, pran gita a, fè yon ti, pase yon ti tan avèk li. E konsa m ap di w, lè ou kòmanse ap jwe pou w wè ki kote ou soti, monchè, w ap santi ke ou fyè de sa ou sot fè a. Ebyen ok, kòm m toujou di nou, pa bliye pataje, renmen, ban mwen yon like, subscribe avèk videyo a, nou menm ki pa subscribe. Men sitou, si nou wè ke sa m ap fè a pa pou nou, nou pa enterese, pa gen pwoblèm. Men si nou konnen yon moun ki kapab enterese, nou kapab pataje l avè l. M ta renmen nou ta kite kèk ti comment pou mwen, e pou nou di m, èske videyo yo, yo helpful oubyen kisa nou ta renmen nou wè pou m fè nan videyo, kisa m te kapab fè pou l pi byen oubyen ki t ap atire atansyon nou pi byen. Bon, ok, mèsi. M ap tann nou nan lòt leson ki gen pou vini an. Lè konsa nou va al fè maryaj avèk twa nòt sa yo ke nou aprann nan, ki se do majè, sòl setyèm epi fa majè. Ok, ke Bondye beni nou.